Jodi a, m vin chache jistis pou pitit fi m nan, Djasha. Ki, ou konnen, yo renmen, li renmen yon mesye. Mesye a renmen l, li endyoze l. Paske mesye a kandida pou prezidan, li di se pou jenès la, men se pou l endyoze jèn yo. Li di l renmen pitit mwen an, pitit mwen an ansanm avè li. Li bay 5000 dola pou l fè yon biznis. Pandan sa, pitit mwen an dakò, ou konnen jèn. L ap chache lavi miyò. Ebyen, mesye Lafontan, Mesye Lafontan kontan li menm li ansanm avèk pitit fi m nan. M pa konn konbyen tan yo te genyen, men yo t ansanm. Ebyen, jodi, jounen jodi a, pitit mwen an sou tout rezo, li pibliye, pitit la fou, pitit la pa ka manje, li pa ka bwè. Sa vle di yo pibliye pitit la? Wi. Men kiyès ki ou kwè ki pibliye l? Paske gen moun ki di se pitit la ki pibliye pwòp tèt li. Non, li pa li menm. Li te voye foto, paske mesye ap mande foto, l ap mande videyo. Li voye tout videyo, foto l ba li. Men l pa t konn se sa l t ap fè ansanm avè yo. Ebyen, kòm ou fè nou akonpanye ou kay yon anperè, ebyen donk se ki travay ou vin fè isi a, ou vin chache jistis, oubyen kisa ou vin fè menm? M vin chache jistis pou pitit fi m nan. Paske si te ou menm ki papa, ou ta jwenn yon bagay konsa, kisa w t ap fè? Bon, anperè, e ou gen kamera sou ou, se pa fòt ou paske se dam nan ki te di nou pou nou fè l konsa. Nou pa konn si sa deranje w. Bon, non, pa gen pwoblèm non, gason pa m. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Wi, tout bagay anfòm. Bon, e ki jan de travay dam nan vin fè isi a? Bon, m pa konn si w ap ka kite nou filme sa k ap fèt la, paske nòmalman se pou sa nou menm nou vini. Bon, alò ou konnen mwen menm sou rezo a, m se yon nèg ki vrèman rekonèt. Non pa mwen se Ougan Jean Tanol, ou konprann? Sa vle di ke nou menm nou toujou ap fè travay ki bon. Alò dam nan li menm li arive kontakte m, li di m li se manman Diasha, depi lè l kontakte m, petèt mwen m sou rezo a, m wè tout bagay, ou konprann? Li di m li se manman Diasha, e kote li di m gason kòman, Lafontan arive pibliye e videyo tout pati entim pitit la. Ebyen ke li rele m, li di m konsa ke l ap antre nan lakou a, l ap vin fè yon sakrifis, l ap vin travay. Alò mwen di l konsa ke, e alò nou menm nou travay nan lakou a, wi, wi, antre ak onè, soti ak respè, paske nou menm nou travay nan lakou a, sa k an twa, se li k ap pase, dakò? Alò li di, piske nou menm nou di l sa konsa, li menm li di li dakò, li pa gen pwoblèm, e pou l fè travay sa pi byen, li te deja di m l ap mache ansanm avèk jounalis. Mwen menm, etandone ke m ap fè yon travay ki reyèl, mwen m di mwen m pa gen pwoblèm, petèt li te mèt mache a 20, 30 jounalis, jounalis toujou pase nan lakou lakay mwen, rezo sosyo rekonèt mwen deja, èske w konprann? Sa vle di ke m di l pa gen pwoblèm, li kapab mache ansanm avèk jounalis li, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Dakò? Ok, men kòmsi n ap remake nou wè anpil balèn avèk joumou atè a, e se kisa sa reprezante nan lakou a? Bon, sa vle di pi gwo travay la li menm li gentan enstale, li gentan reprezante devan granmoun nan. Ou konprann? Tout imaj, tout sa k gen pou fèt, li gentan reprezante devan granmoun nan. Alò nòmalman li menm sa li menm w ap wè se yon jòmou ki nan yon asyèt blan. Jòmou an li menm ki nan asyèt blan an, li menm sa vle di egzakteman sa jije tò e rezon. Ou konprann? Nou pral pike jòmou an. Kote w ap wè se yon jòmou, se yon jòmou li menm ki nèf, ki sen. Ou konprann? Se dam nan ki mache ansanm avèk jòmou li. Nou pral pike jòmou an, dam nan li menm li pral pike l sou pawòl li, sou devosyon pa l. Ou konprann? Si ke gason an li menm li antò, l ap pase. Si l pike l, se ti dam nan li menm ki fè afè l pa l poutèt li menm, li menm menm, se ti dam nan k ap pase. Kounye a majò fanm, èske ou menm ou asepte e ou simile pou w kapab fè sa w vin fè a? Wi. Sa vle di ou vin fè sa w ap fè a nan desizyon. Sa vle di mwen di w sa deja, lakou a jije tò e rezon. Èske w konprann? Wi. Si ke demwazèl la li menm, se li menm ki arive pibliye l, w ap pèdi pitit la. Wi. Èske ou menm ou pale ansanm avèk pitit la, li esplike w tout bagay byen antanke kòm manman? Wi, li esplike m tout bagay. Li esplike m tout bagay, kòman tout bagay pase. Sa vle di ou menm ou vin chache jistis pitit ou a. M vin chache jistis pitit mwen. Anben pa gen pwoblèm. Nou menm nan lakou a nou jije tò e rezon. Èske ou konprann? Ou di m w ap mache a jounalis ou, nou pa gen pwoblèm, nou da asepte poutèt sa n ap fè a nou menm n ap fè yon bagay ki reyèl li ye. Èske ou konprann? Wi, pou lemond lan tande, pou lemond lan wè sa k ap fèt la, paske nou tout nou gen pitit fi. Fòs nou chache jistis pitit nou an. Ok, anben pa gen pwoblèm ke nou pral fè yon travay ki reyèl, ki an liy la. Alò tout dosye gentan reprezante devan granmoun nan, nou menm jan nou travay nan lakou a, nou travay ansanm avèk sekrè poutèt gen moun ki vin nan lakou a ki pa menm vle pou moun konnen si l ka mache kay ougan, paske lakou a nou menm nou travay pou pastè, pou pè, pou predikatè, nou travay pou tout moun ladann. Èske w konprann? Sa vle di ke nou pa fòseman pou n se pandan w vini an pou n t ap reprezante, moutre w zonbi, moutre w malèt lajan, nou menm nou pa konsa. Dam nan ap vini, l vin fè sakrifis li, l ap pike. Si se mesye a k antò, li menm mesye a, li menm l ap wè e jòmou an, li menm li bay 100. Èske ou konprann? Sa vle di ke e pa menm jodi a ke n ap ka pran kondisyon n ap ba li. Ou konprann? Mwen deja di l konsa, lè n fin pikèt, dosye a rive nan Gran Santral, nan kabinè devan nan Papa Lisifè, devan mèt Tobout, mèt Sanbout, mèt kriminèl, mèt Sanpitye, mèt Dibojèn, e devan gwo djab Abakoulou ki se djab Abakoulou Baka, ki se djab Baka vout la, glwa manman grann, djab andèy, ansanm avèk djab Mazenga manje moun depi Latibonit, se konsa nou menm nou travay. Èske ou konprann? Enben, sa nou pral fè a la, nou pral fè tout dosye. M pral fè yon seremoni. Aprè m fin voye seremoni an, kou menm, w ap pike. W ap sou pawòl ou, sou pawòl ou w ap pike. Èske ou tande ou konprann? Enben, pa gen pwoblèm. Men kounye a, èske ou gen kè? Wi. W ap pike? Wi. Enben, pa gen pwoblèm. Men afon. M di gon lwa k danse nan tèt mwen, m pa ta vle moun konn devosyon djab sa. Va di k chante. M di gon lwa k chante nan tèt mwen, m pa ta vle moun konn devosyon djab sa. M ap sèvi djab pou mwen ak moun o. Se pou ti jèn pa konn afè mwen. M ap sèvi djab pou mwen ak moun o. Se pou ti nèg pa konn afè mwen. Jou djab sa ta mande m manje, m a va desann nan gran lakou pou m ba li manje. Jou djab sa ta mande m manje, m a va desann nan gran lakou pou m ba li manje. Men pa gen pwoblèm, swiv ansanm avèk mwen. Ann ale madanm, ann ale. W ap fè 7 kout ponya. Sou non avèk sou jistis sa w vin chache a. Èske w konprann? W ap resite tout sa k nan kè w, tout pawòl ou. Se ou menm ki konn sa k nan kè w, ki konn sa w vin fè a. Nou menm nou travay, nou travay, nou travay, nou fè sa n ap fè a dwat, nou fè tout sa n ap fè dirèk. Sonje mwen di w konsa, si se pitit la k antò, l ap pase. Wi. Ou pran tout desizyon. Si se pitit la k antò, l ap pase. Si se gason an, l ap pase. Wi. W ap pike? Wi. W ap pike? Wi. Pike. Pike, pike a fòs, pike, pike. Pike, pike, pike. Pike pou l antre anndan. Mete fòs nan sa w ap fè a, pike pou l travèse pa lòt bò. Pike, men. Gras a mizè. Pike, pike, pike. Pike! Pike pou l travèse pa lòt bò majò fanm. Gade, gras a mizèrikòd. Men ni. Men tout, men tout bagay. Men ni. Wè? Men. Èske nou wè? Se konsa nou menm nou travay. Antre, fè yon dènye kout ponya. Kite l anndan. Kite l anndan la. Men. Wè l? Men ni. Èske nou wè gason? Nou wè tout bagay? E apre sa, ki sa k ap genyen apre? Bon, nòmalman, sa vle di ke prèv la li menm li reprezante ke gason an li menm li antò. Dakò? Gason an li menm li antò, men tout prèv. Majò fanm nan ap tounen nan lakou an sou 3 jou. Èske ou konprann? L ap tounen nan lakou an sou 3 jou. Ou konprann? L ap tounen nan lakou an sou 3 jou. Lè fanm nan tounen, l ap retounen ansanm avèk malèt li, ansanm avèk tout aktivite. Lè sa a, videyo sa a p ap ka li menm, li p ap ka al sou rezo. Dakò? Peyi a danje. Peyi a danje, ou konprann? Sa vle di ke lè dam nan li menm li vin gen tout sòm lajan sa nan men l pou l deplase, pou l pran rezo avè l, se yon bagay ki p ap bon, ki p ap lwayal. Nou menm nou fè tout travay n ap fè, pandan n ap fè tout travay la, paske ou konnen pral gen moun ki pral rayi, k ap gen moun k ap kontan, ap gen moun k ap fache pou sa k fèt la deja. Dakò gras frè pa m, bon si tout fwa yon moun ta vle fè yon travay konsa, moun nan li menm li pa ta ka jwenn mwen pou m mennen l, m pa konnen si gen nimewo telefòn ou ka kite, donk ou ta kapab popilasyon sèvis. Bon, mwen menm zanmi m, mwen se yon nèg ki rekonèt sou rezo anpil. M pa itilize ni 2 ni 3 nimewo, mwen itilize yon sèl nimewo. Ki se plis 509 46 42 94 29. Tout moun ki bezwen sèvis, ki bezwen yon sakrifis, eskot, boul bòlèt, yon 2 3 4 5 chif, paske nou menm nou bay bòlèt 3 fwa pa ane. Wè, pandan ane a la, nou poko bay bòlèt ladan l. Èske w konprann? Paske nou bay bòlèt nan kòmansman ane a, nan mitan ane a ak nan finisman ane a. E nou menm nou pa, e pa prezante 3, 4, 5, 6, 7 malèt lajan, se e pa li ki enpòtan. Èske w konprann? Gon pakèt ougan ki sou rezo a, moun toujou konn ap pote m plent, k ap manje lajan yo mal. Èske w konprann? Sa vle di, si bòlèt te fasil li menm, tout moun t ap rich. Poutèt si yon moun ou se yon bon w ap bay bòlèt, w ap pran tout fanmi w reyini yo, w ba yo bòlèt. Èske w konprann sa m ap di w lan gason? W ap reyini tout fanmi w, w ba yo bòlèt, ou p ap janm pran bòlèt pou w ap bay etranje, pou w ap fè moun etranje rich, pou fanmi w pòv. Mwen tout fanmi m rich, tout sa ki an akò nan afè mistik la, tout rich, tout gen lajan pou yo viv. Sa li yo menm ki pa gen lajan, se sa li menm ki chwazi pran rit levanjil la. Èske w konprann? Sa vle di nimewo m se plis 509 46 42 94 29. Yon moun ap rele m nan apèl videyo pou yo kapab wè si se ougan Jean Tanol k ap pale ansanm avè yo. Ougan Jean Tanol li pa gen 2, li pa gen 3 nimewo. Tout moun rele m nan apèl videyo pou kapab pale ansanm avè m. Èske w konprann? E m travay, lè m ap travay moun nan fin voye yon goud pou m fè yon travay pou li, m pa pral fè yon travay di ke m ap rele w, m ap fè yon travay, m ap rele w nan apèl videyo pou kapab wè travay ou a k ap fèt la si w pa la. Men mwen m prèske pa travay a distans. Èske w konprann gason?